Gras a Pè Bondye avèk ou maten an. The Lord bless you this morning. Nou di w byenveni nan mezon Senyè a. Nou kontan dèske w ap adore avèk nou maten an. We are happy that you are worshiping the Lord with us this morning. And Bethel, why don't you stand up and give our friends and visitors a big Bethel welcome? Let them know that you are happy to have them in the house of the Lord this morning. Amen. Amen, amen, amen. Bethel is 11 years old and is going to be 11 years old precisely on March the 3rd. Bethel pral fete 11 an danivèsè presizeman dimanch ki ap 3 mas 2024. Bethel te plante 3 mas 2013. 3 mas 2024, sa ap fè Bethel 11 an. When this church opened its door to the public, it was precisely on March the 3rd, 2013. And this March the 3rd, 2024 makes it 11 years old. Amen? I need a greater amen. Not for me, for the Lord. Amen. Amen. God has been good. He has been faithful to us. He has not failed us, not even for a day. Now, we can even not even think of a second that God failed to keep his promise to this church. Nou pa ka sonje, pa menm pou yon ti segonn ke Bondye te trayi nou, oubyen l pa t kenbe pwomès li a èv sa, ki plante 11 an nan kominote a. Nou ap grandi, tankou anglè a di, slowly but surely. Bondye ap fè travay li pami nou, n ap grandi. We are growing slowly but surely because God is faithful. It's not because of you and I, it's because of God. And we want him to get all the praise and all the glory. So on March the 3rd to the 10th, n ap envite w de 3 a 10 mas bò isi a, vini avèk nou pou nou kapab adore e aprann de Bondye sa ki fidèl a Bethel Bible Fellowship Church pandan 7, 11 ane presedan yo e nan ane ankò ke l gen pou l ajoute nan ministè sa bò isi a. Nou konnen ke Bondye gen gwo plan. Pawòl li di, zye poko wè, zòrèy poko tande, bouch poko pale sa Bondye gen nan plan l pou mwen menm avè w. E se sa k fè nou ka espere pou demen. The word of God says, eyes have not seen, ears have not heard, mouth has not spoken what God has in store for you and I. That is why we can hope on his promises, we can hope on his faithfulness, that he will go with us beyond 11 years. Nou konnen ke Bondye ap fè nou travèse 11 an e plis ankò. Se poutèt sa n ap envite w vini, envite yon lòt moun vini, vin pase moman sa pou nou adore e pou nou selebre fidelite Bondye nou an isi a nan Bethel Bible Fellowship Church. Amen. Amen. N ap tann nou chak swa a 7 è edmi. We're waiting for you each night at 7:30. There are great things happening, great learning and teaching taking place at Bethel. So please come and invite someone else to learn with you. Nou pral adore Senyè avèk ofrann nou yo, ofrann jenere nou yo maten an. We're gonna worship the Lord with our generous offering and thanksgiving offering this morning for all that he has done and will continue to do for us. We're gonna give him praise and worship with our offering. Those of you who are in house, you have an envelope near you or around your chair. Please have that ready for the collection of the offering this morning. Ou menm ki ap adore nan mezon an avèk nou maten an, w ap jwenn yon anvlòp devan oubyen bò kote chèz ou a. Prepare l konsa ou va adore Senyè avèk nou maten an. For those of you who are worshiping using the electronics or the online version, you can go on the church website, which is bbfchurch.org, and you can project and you can click on bbfchurch.org and click on the word that says give, so that you will be able to give in that fashion this morning. Also, if you'd like to use Zelle, the number is 214-738-9874. If you would like to give via Cash App, is the hashtag BBF Church. Moun ki ap adore atravè Zelle, se 214 738 9874. Cash App se sing dola BBF Church. Heavenly Father, we cannot thank you enough for your goodness and your grace towards us. Father, thank you for everyone this morning that have set aside a portion of what you have given them to worship you. We pray that you will bless them in return. There are those who would like to partake in this portion of the service but are not able to. Lord, remember them. As you made provision for others, do it for them also who would desire to worship you with their offering this morning. Nou priye w pou sa yo ki ta renmen adore w a ofrann yo maten an, men gen difikilte akoz petèt yo p ap travay oubyen yon lòt pwoblèm. Nou mande w w va fè yo gras. Menm jan ou fè nou menm ki t al travay gras, w va fè yo gras pou yo jwenn yon travay, pou yo jwenn papye legal, pou yo travay, pou yo jwenn opòtinite. Konsa, pwochèn okazyon yo va adore w avèk ofrann yo nan sal sa, yo va di, men sa Senyè a te fè pou mwen. E ke chak grenn dola, chak penny ke nou ranmase nan ministè sa kapab ale pou glorifye non w, Papa, kapab ale o sèvis de ministè sa pou pwogrese wayòm ou an nan Bethel, atravè Fort Myers, atravè Florid la e nan tout lemonn antye. Nou di w mèsi pou pawòl ou ke w gen pou pale avèk kè nou. Nou mande w prepare nou, kè nou, nanm nou, espri nou, atravè sèvitè w ke w va pale, pale avèk nou. Ou konnen bezwen nou plis ke nou konnen pwòp tèt pa nou. Ou konnen bezwen chak moun ki la maten endistenkteman. Nou mande w itilize sèvitè w atravè kanal ke w pral pale. Pale avèk nou. Ban nou sajès, ban nou bon konprann. Ban nou Sentespri w ke nou bezwen pou kapab ede nou, chè Senyè. Non sèlman tankou moun ki ap tande pawòl, men pèmèt ke nou kapab moun k ap pratike pawòl ou, chè Senyè. Fè nou pratike sa nou tande yo. Konsa, menm jan Jak di pou nou pa moun ki tankou moun ki san konprann, men pou nou kapab gen moun ki gen sajès avèk bon konprann, ki mete pawòl ou an pratik. Konsa nou va grandi, nou va sanble w tout bon vre. Itilize sèvitè w ki va pale. Mete pawòl ou sou bouch li, mete Sentespri w nan lavi li. Menm jan Pòl di, chak lè l kanpe devan pwòp pèp ou a, w a va ba li pawòl ke l bezwen, telechaje nan lespri li. Menm ilistrasyon, menm vèsè, menm koneksyon ke li menm li pa t fè nan preparasyon, w a va ba li yo. Konsa pèp ou va soti edifye, pèp ou va soti ankouraje, e pèp ou va santi soti avèk jwa, menm jan David te di, li te bon pou nou te nan mezon Senyè a maten an. Beni pèp ou, bless your people this morning, indeed we pray. In Jesus' name, amen. The Lord bless you. Bondye beni w, mèt avanse devan, vin depoze ofrann ou yo nan baskèt la. You may come and deposit your offerings in the basket. The Lord bless you. We are in the book of Mark, chapter 4. Nou nan liv Mark, chapit 4. Se la ke m ap mande w pou ouvri Bib ou avèk mwen nan Mark, chapit 4. Mark, chapitre 4, verse 25. Whoever has will be given more. Whoever does not have, even what they have will be taken. Gade vèsè 25. Moun ki genyen deja, y ap ba li ankò. How in the world, if I have enough, if my bowl is full, how can God give me more? Si bòl mwen plen, galon m plen, pa gen kote pou dlo, pa gen plas pou dlo ankò. Kòm, nan ki sans ke sa m genyen, Bondye ap ban m plis toujou? Here's what Jesus is saying. Through the word of God, the proclamation of the gospel, we receive the kingdom. We partake God's kingdom. Once we accept the word, we partake in God's kingdom. And we begin to enjoy all the benefits of the kingdom now. And God will give us more benefits in the future. Why? Because we accept the kingdom and the king of the kingdom. In that sense, yes, we are benefiting from the kingdom even now on earth. And there will be more benefits to come. That's what Jesus is saying. Kisa Jezi ap di? Atravè pwoklamasyon pawòl Bondye, lè nou resevwa pawòl Bondye, lè nou resevwa mesaj pawòl Bondye e mesaje lan ki se Jezi menm. Depi kounye a, depi jodi a, nou kòmanse ap benefisye de wayòm Bondye. E nou fenk kòmanse benefisye paske gen plis benefis, gen pi gwo bagay k ap vini toujou. E sa Jezi ap di. Whoever has will be given more. Whoever has will be given more. Whoever has will be given what? More. You can even connect that to chapter 4 with the parable of the sower. Look at verse 11. Chapter 4, verse 11. Ou ka konekte sa avèk parabòl moun ki t ap simen lan, nan chapit 4, gade vèsè 11. Look at verse 11 with me in Mark chapter 4, verse 11. He told them, "The secret of the kingdom of God has been given to you. But to those on the outside, everything is said in what? In parable." Verse 12. Why? So that they may be ever seeing but never perceiving, and even hearing but never understanding. Otherwise, they might turn and be forgiven. But verse 13, then Jesus said to them, "Don't you understand this parable?" And then Jesus would go on to explain it. Jezi di, nou menm, nou resevwa sekrè peyi kote Bondye wa. Nou resevwa sekrè lan. Sa vle di nou nan limyè. E sa vle di se limyè sa a, se atravè limyè sa ke n ap wè, konprann sekrè peyi kote Bondye wa. Men nou menm, note byen wi, ki deyò yo, nou tande tout bagay pale, men nou mèt gade byen gade, nou pa ka wè. Nou mèt tande byen tande, nou pa ka aprann. Sa vle di yo pèdi avantaj, yo pèdi tout benefis. They lost all the advantages, all the benefits of understanding, receiving, and partaking the kingdom with God. Why? They reject the king and his kingdom. They rejected Jesus and the salvation Jesus came to offer. So the king will measure them by the very choice, by the very rejection. Whoever has will be given more. Frè m avèk sè m yo, gen pi gwo bagay k ap tann nou wi. Ou wè ti benefis ke nou jwenn kounye a sou tè sa, sa pa anyen non. Konpare avèk sa k ap tann nou. You see, my brothers, my sisters, what we are enjoying now because we are in the kingdom, because we are part of the kingdom. What we are partaking now as blessings of the kingdom is nothing compared to what is coming, because more is coming. You will not understand well, because I don't understand it too. You see, because we are in Christ, we have no idea what blessings we are enjoying. Because we are part of the kingdom, we are inside. You have no idea the plenitude, the immense blessings that we are enjoying. Nou p ap janm ka fin konprann gwosè benediksyon ke n ap jwi paske n nan legliz, paske nou nan Kris, paske nou nan wayòm Bondye lan. Se si nou ta deyò pou n ta wè kòman nou pòv, nou malere, kòman sa pa bon deyò. An w panse sa pi bon deyò lan? Konnen w pa konnen. Pale ak moun ki deyò lan, y ap di w. So much that we are enjoying now just for being part of the kingdom. And look what it says. More is coming because even more will be what? Given. You see that? Verse 24. Even more will be given. It will be measured to you. And even more. Whoever has will be given what? More. But here's what's even disturbing. Whoever does not have, even what they have will be taken from them. Ouch. This is disturbing. Sa yon ti jan annuiye lespri pou wè menm moun ki pa genyen lan, bon ou deja pa gen anyen, epi pou sa ou panse ou genyen lan, oubyen sa ki parèt ke ou genyen lan, epi pou Bondye pran l nan men w ankò, ou pa wè sa yon jan nwizib? It is disturbing. You have nothing, even what you think you have, or even what seems to be something, will be taken away from you. How miserable. That's why rejection of Jesus Christ is complete rejection of God and His kingdom. Wè, se sa k fè wè, lè nou rejte Kris, nou rejte Bondye, nou rejte wayòm ke l ofri nou an. Number 2. Those who fail to receive Jesus will discover even the life that they consider life, even life that they consider life, will be taken away from them. Everything will be taken away from them. If you lose your life, you lose everything. What would it cost a man to have everything that you can think or imagine? To possess the whole world, but to lose your soul. Kisa sa pwofite w pou posede lemonn antye, pou posede tout bagay, epi pou pèdi nanm ou? Ou rejte Jezi, enben ou va dekouvri with the measure you measure, God himself will use the same measure to measure you, to measure your decision, to measure your rejection or your reception of his son, Jesus Christ. You can have it all or you can lose it all. Wè, se sa k fè Jezi li ban nou avètisman pou nou fè anpil pridans, paske mezi ke nou itilize pou nou mezire pawòl Bondye, mezire Jezi, mezire mesaj ke Jezi te vin pwoklame an, mesaj sali lan. Se menm mezi sa ke Bondye ap itilize pou mezire nou. Ou ka posede tout, oubyen ou ka pèdi tout. Ke moun gen zòrèy pou tande. May those who have ears, let them hear. Senyè, ban nou zòrèy pou nou tande. Ede nou, Senyè, pou nou kab fè chwa pou nou aksepte w, Jezi, kòm sèl Sovè, sèl Senyè. Konsa, paske nou aksepte w, Jezi, nou va gen lavi ki p ap janm fini an. E ou menm ki ta renmen aksepte Kris nan moman sa, se yon bòn okazyon pou senpleman di, Senyè, mwen rekonèt mwen se pechè. Mèsi dèske m kab chwazi w jodi an kòm Sovè. Mèsi, mèsi pou gwo sakrifis ke ou te ofri pou mwen sou lakwa pou padon peche mwen, Jezi. E jodi a, mwen aksepte w kòm sèl Sovè mwen. E mèsi dèske mwen gen lavi ki p ap janm fini an nan ou menm, Jezi, ki te mouri sou lakwa pou padon peche mwen. Thank you, Jesus, for saving me. And I thank you for enabling me to embrace you as Lord and Savior of my soul. This, Father, I pray in Jesus' name, and God's